Bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a, mes amours, mwen vin pale nou de la femme. Ah wi, m vin pale nou de la femme. Ok. E fanm nan li menm, li ta sipoze genyen 7 kalite sa yo lakay li. Fanm nan ta sipoze enfliyanse ak 7 kalite sa yo, de bòn kalite. Ok, men avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne, e ki toujou kite yon kòmantè. Merci beaucoup. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la bienvenue. Ou lakay ou, ouvri kò w, fè sa ou vle, ou lakay ou ma chérie, ou lakay ou mon chéri. Ouvri kò w, fè sa ou vle. Ok. Les 7 qualités d'une femme d'influence. Ou prè? Ou ta renmen konn kisa yo ye? Ebyen, prete m tout atansyon w, prete m tan w, epi ann swiv ansanm. Men, avan m ba nou 7 kalite sa yo, mes amours, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè konsa. Et voilà mes amours, nou retounen aprè poz la e n ap pote pou ou les 7 qualités d'une femme d'influence. Premyèman, fanm nan ta sipoze gen sa k rele lakay li vizyon. Ok? Vizyon. Ou sipoze gen lakay ou vizyon. An dezyèm pozisyon, ou ta sipoze genyen lakay ou la kreyativite. An twazyèm pozisyon, le charisme. M pral ba nou tout tèm sa yo avèk tout definisyon yo. Kisa yo vle di? Kisa yo ye ki fè yon fanm ta sipoze genyen yo lakay li? E k ap vrèman itil li à l'avenir. Diran tout vi l, 7 bòn kalite sa yo, enfliyans sa yo ap itil yon fanm ki vle yon fanm tout bon, yon fanm total, kapital, yon fanm djanm. Ou ta sipoze genyen 7 bòn kalite sa yo lakay ou. Bòn enfliyans sa yo lakay ou. Ou ta sipoze enfliyanse yo pa yo menm. E an katriyèm pozisyon, fanm nan sipoze trè elegant. Ok? Sa yo rele lelegans lan, ou sipoze genyen l lakay ou. Ou sipoze genyen ankò lanbisyon. Lanbisyon nan sans pozitif. Ok? Se pa anbisyon pou al rache afè moun, pou tiye moun, non. Anbisyon trè pozitif. Ou wè entèl posede tèl bagay, wi ou gen anbisyon pou ta genyen l, men anbisyon pa w la, ou ta vle genyen li ekstra, pi bèl toujou. Se pa wè pou wè pou w ap tiye moun nan, pou kapab pran sa l posede a. E an sizyèm pozisyon, fanm nan ta sipoze gen lakay li limilite. E an setyèm pozisyon, le leadership. Ok, cheri mwen yo, yon fanm ta sipoze genyen 7 kalite sa yo lakay li. Li ta sipoze enfliyanse pa 7 bagay sa yo. E se jan mwen di nou an, mwen fin site tout tèm yo pou nou, kounye a m pral mete tèm yo ansanm avèk tout definisyon yo. Ok? Pa gade videyo a pou gade, men gade l e tire leson pa w ladan l. Ok? Si w bezwen yon fanm djanm, yon fanm total kapital, ou sipoze enfliyanse pa se 7 kalite. Ok cheri mwen yo, se la m ap mete fen ak videyo a. M espere nou te renmen videyo a e nou te enjoy tout sa k t ap di ladan. Merci beaucoup e mèsi pou tan w. Tan se yon bagay ki vrèman presye. A chak fwa w jwenn yon moun ba ou tan li, fòk ou gade sa gwo. Alò mes amours, mwen pran sa a cœur. Merci beaucoup. Ok? Si w te renmen videyo a, ebyen, ba li yon like. Abòne. Ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Ankouraje m, m ap travay pou ou. E si w ta vle bliye non m, rele m Labèl Joley. Fanm ki p ap sispann motive w la, e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir, au revoir mes amours. Bye bye.